Media 307. Jodi a se yon plezi pou nou la ansanm, sitou nan bwat de nwi yo. Ou ka toujou al gade l sou Media. Nou swete w deja abòne avèk chèn pa Leta ayisyen des boîtes de nuit. E abòne epi pataje. La n pa nan ti sourit, ni fèt, ni pwogram non plis, nou senpleman twouve n nan yon bwat de nwi ki sitiye l nan komin Kwadèboukè. Yon sekirite nan baryè ya avèk aksè n tante al gade kouman sa ye, se plis pase yon senkantèn jèn fanm ak jèn gason ki nan espas sa, k ap bwè, sa k ap fimen, sila k ap danse, san konte sa k deja nan chanm k ap frape. Depi aparisyon kowonaviris la nan peyi Dayiti, Leta te pran dispozisyon pou fèmen lekòl, legliz, faktori, pou n site sa yo sèlman, san konte tout kote ki ka reyini pou pi piti 10 moun. Aprè tout mezi sa yo, nou te tante al founi je gade kouman aktivite yo ye nan ba, resto ak bwat de nwi yo. Konsta yo moutre aklè nan Petyonvil ak Dèlma, pa t gen twò gwo aktivite jan sa konn ye. Sepandan, konsta yo ta pral totalman diferan nan plèn nan, kote divès bwat de nwi toujou ap fonksyone malgre mezi kouvrefe ki te anonse pa otorite yo apati de 8 è diswa pou 6 è dimaten. N ap raple, nan majorite peyi, se Leta ki bay legalizasyon pou bwat de nwi fonksyone libe libe ak prensip. Pou Ayiti menm, se diferan. Kote y ap fonksyone san legalizasyon, jan yo vle, anba je tout moun, pèsòn pa di anyen. Antouka, medam sa yo ki sanble pa chome fas ak kowonaviris la, ap tante eksplike n kouman sa ye. Nou fonksyone, nou fè ti monnen kòmsi pou nou itilize nan maten, pou nou manje, pou nou jere tèt nou dèfwa, men tout tan lapolis pase l ap di pou yo fèmen, men pou yo fèmen fòk nou gen aktivite nan men nou, nou menm pou nou, si pou n al lakay nou oubyen nou pa konnen, mwen menm e jis kote sa m rete, jis Okap. Imajine w si la fèmen, si kote m ye a fèmen, m pa gen anyen nan men m, kòman m ap fè ale? M konn fè 1000 dola, dèfwa m konn fè 500, dèfwa konn pa tèlman gen aktivite, n ka fè yon 1000 goud, n ap peye chanm epi tou. Rès la nou manje, nou sere. Ok, e pou le moman, pou le moman la, kòman aktivite ye? Kòman nou fè? Pou kounya, se bon zanmi a, ou gen yon ti kliyan ki vini, ka jere w yon 100 dola, yon 1000 goud, ka gon monnen nan men w. Men se 30 dola nou fonksyone. Otorite yo, si ke yo mande pou yo fème tout bwat de nwi yo, fòk yo te ka ba nou kòb pou nou al lakay nou. Imajine w, nou sot pran yon kalmi deja pou janvye an, kalmi fevriye, kounye a la, yo mande pou yo fèmen, nou pa gen kòb. Tout sa nou te genyen, tout fin itilize. Fò w voye lakay ou chak jou, fò w manje, fò w bwè, fò w met rad sou ou. Èske medam sa yo pa pè pou yo pa trape kowonaviris pandan y ap fonksyone? Kòman nou veki eksperyans sa yo? Bon, mwen menm, m pa konn pou lòt moun, men mwen menm m pa janm kwè ke gen bagay konsa. E mwen, malgre mwen pa kwè, men m pran prekosyon. M toujou itilize klowòks pou m bay moun yo lave men yo. Epi chanm mwen tou, m toujou ba l pil klowòks. Sa vle di m pa kwè si l egziste, paske depi w pa kwè nan yon bagay, li pa ka rive w. Men ou konnen fò w fè atansyon, paske mèt biznis lan di nou, fòk nou fè anpil atansyon. Sa pa etonan pou anpil moun, medam sa yo menm fonksyone sou twotwa san oken perèz, toutfwa, majorite nan yo gen pitit e menm responsab fanmi yo. Li fè 10 è diswa, apèn si l manke 10 minit pou l fè 11 è diswa, nou pran direksyon yon lòt bwat de nwi. Bwat de nwi sa li menm pa gen mizik, yo te anviwon yon ventèn jèn fanm ak jèn gason k ap fè deba. Fòk nou di 1 mèt 50 lan pa respekte, youn kole ak lòt, ta sanble kowonaviris pa fèt pou jan de moun sa yo. Medam sa yo chwazi pale ak nou ak kondisyon mikwo fèmen, kote yo fè konnen bwat de nwi sa toujou ap fonksyone, men depi aparisyon fenomèn kidnapin nan ak kowonaviris la, aktivite yo paralize. Si oparavan yo te konn rantre ak 4000 goud, 5000 goud, kounye a se 2000 goud, 2500 goud. Pandan n ap soulinye, nan divès bwat de nwi sa yo, pa gen anpil ki respekte prensip ijyèn kont kowonaviris la, sinon 2 ladan yo te enstale yon ti bokit dlo san savon. Antoine Denidson, Media 307.